Pi gwo kochma ou preyokipasyon yon fanm ayisyèn k ap viv ann Ayiti nan moman sa la ke n ap pale la, se si yo ta kidnape l, paske yo pral vyole l. E se pa yon sèl nèg. Se tout nèg ki nan baz lan ki pral arive fè jan de aksyon sa. Imajine w yon baz bandi ki gen 10 a 20 nèg ladan l. E sa k pi mal lan, se pwobabilite ki genyen an pou yo enfekte l ak tout vye maladi transmisyon seksyèl yo. N ap pale w de sida, epatit B, C, ki se, nou konsidere l kòm ti frè sida paske li osi grav. N ap pale w de klamidya, gonore, èpès, sifilis, limfoglanulòm, papilòm imen, et tant d'autres. Objektif videyo sa a se di w fason pou evite pran maladi sida si yo ta rive kidnape w. M ap pwofite tou salye tout moun k ap gade videyo sa. Pou mwen se yon enòm plezi. Avan mwen antre nan esplikasyon fason pou evite pran yon maladi sida si yo ta kidnape w, deja nou konnen pwobabilite pou yo pou w sibi yon vyolasyon seksyèl nan yon si yo ta kidnape w li vrèman elve e se konsa ke ou pral pran tout lòt maladi seksyèlman transmisib ke mwen te mansyone oparavan yo. Se pou sa m ap ouvri yon parantèz trè rapid pou mwen ban nou kèk konsèy ki enpòtan. Ann Ayiti, si yo kidnape w w al lopital, y ap sèlman voye w fè egzamen sida, sifilis. Petèt ou ka jwenn yon doktè ki ka voye w fè egzamen de maladi ke m mansyone yo. Ou petèt tou, ou ka jwenn yon doktè ki voye w fè fwotis. E se pa tout maladi ke m mansyone yo ke yon doktè kapab detekte l nan yon fwotis. Ok? Konsèy pa m ap ban nou, epatit ki vrèman yon maladi ki grav, mwen ka konseye nou al pran vaksen lopital. Paske gen vaksen pou li. Konsa nou kapab evite pran maladi sa. E yon moun ki gentan pran l deja, ou ka just kontinye pran medikaman w. Dakò? E si yon moun yo te arive vyole, yo pa t janm fè egzamen sa yo pou li, li sèlman kapab ale al fè egzamen an detekte l. Kèk konsèy ke m kapab ban nou de sentomatoloji, si nou ta prezante l, pou nou ka gen prete atansyon avè yo, se si ou gen fyèv, tout kò w kraze, ou gen doulè nan misk ou yo, ou gen doulè nan atikilasyon w yo, kòt yo ap fè w mal, ok, sa gentan yon siy enflamasyon fwa. E ou gen, ou wè po w kòmanse, kòmsi ou vin parèt yon jan jòn, alò ou fèt pou al lopital pou w kapab detekte, pa rete lakay nou pou nou pran sa alalejè. Dakò? E maladi sa a, ou kapab, sitou pou epatit B an, nou kapab detekte, li kapab kòmanse ban nou sentomatoloji de 30 jou a 60 jou. E epatit C an, apati de 15 jou, ou kapab kòmanse gen sentomatoloji yo. Dakò? N ap pale de gonore kounye a la. Gonore li menm, se yon maladi transmisyon seksyèl tou ke m te mansyone. Ou kapab kòmanse genyen ti sekresyon nan peni w ou nan vajen w, nan yon sans, sitou pou fanm, ki kapab koulè jòn fonse fonse osinon yon koulè vè. Ok? E fòk nou prete atansyon avèk sa, w ap gen doulè anba ti vant ou. Prete atansyon pou kapab al lopital, y ap fè fwotis pou kapab detekte l. Nou gen chlamydia tou. Chlamydia se, li prèske gen menm sentomatoloji yo, li gen doulè anba ti vant tou. Men, ou kapab rete konsa, ou te gen règ ou deja epi ou wè ou gen san ki vide sou ou. Men se pa yon san ki wouj menm jan avèk san règ ou, se yon san k ap yon ti jan pal, l ap plis atire sou woz. E lè w ap fè sèks tou, petèt, li kapab ba ou doulè nan vajen w. Ok? Ni gonore, ni chlamydia, l ap fè w pa ka fè pitit si w pa arive trete sa. Alò maladi sa yo, yo plis arive parèt sou ou nan 7 jou a 14 jou. Dakò? Alò nou gen sifilis tou, sifilis, nou ka kòmanse, li ka kòmanse apati de 15 jou, avèk sentom yo tou. Ou kapab wè ou gen ti mak ki leve sou ou, ti tach ki leve sou ou, Si w te gen yon seri de tach ke w pa t janm gen, wè k kòmanse leve sou ou, sitou nan pla men w, nan kò w, fòk ou al wè doktè. Dakò? Paske maladi sa yo kapab kanpe sentomatoloji yo, pou yo pa arive fè efè ki pi grav sou ou. Nou genyen èpès lan tou, se de vesikil k ap kòmanse leve, l ap fè w mal, epi se kouri al jwenn doktè pou kapab jwenn swen pou li. Dakò? E nou genyen tou papilòm imen an li menm, gen yon tip, se de ti sèl, jan nou konn di nan kreyòl la, ti sèl ou kapab wè ki leve. Si anndan vajen w, ou santi yon ti bout bagay, ti sèl k ap leve, ou ti bagay kòmsi lè w pase men w, ou santi yon bagay ki pase sou men w, nan deyò vajen w, fòk ou al lopital. Lòt maladi ke l bay, se kansè. E tip viris sa ki bay kansè lan, li travay silansyezman. Li se lè li fin vrèman devlope nan kò w, se lè sa ou pral konnen se viris lan ke w te genyen ki devlope kansè la. Ok? Alò se sa ke mwen bezwen pou nou konnen, e lè n al lopital, ki vrèman danjere pou kò nou, e pou nou konnen se pa sèlman sida avèk sifilis yon doktè sipoze fè pou nou. Yo te vyole nou, nou sipoze fè lòt egzamen sa yo. A chak fwa mwen tande yo kidnape yon fanm, sa vrèman boulvèse m. Paske mwen gentan konnen sa yo pral sibi. Se pou rezon sa, mwen ap oryante nou ak kèk medikaman ke nou kapab genyen pou nou evite pran maladi sida nan men malandren sa yo. Paske kidnapin nan, anpil fwa, li inevitab pou anpil moun. M ap di nou, m konnen otomedikasyon pa bon, men m ap di nou kijan pou nou pran l, ki prekosyon nou dwe genyen avèk medikaman sa yo. Avan tou, mwen respekte moun ki pozitif an Ayiti yo. Se pou rezon sa, m p ap janm di nou estrateji ke nou kapab anplwaye pou n al pran medikaman sa yo nan lopital leta, ke se stòk pou moun ki enfekte ou ki pral enfekte. Men nou konnen moun ki enfekte deja yo, stòk medikaman sa yo trè enpòtan pou yo paske si yo pa jwenn li, viris lan pral pwodui rezistans kont medikaman sa yo. Se kòmsi si yo vin ba yo medikaman sa yo ankò, li p ap itil yo anyen. Se pou sa nou sipoze respekte stòk medikaman moun sa yo. Men, an menm tan tou, si nou jwenn yon moun fè nou kado, nou gen yon zanmi nou nan lopital leta ki kapab fè nou kado yon bwat medikaman, se pran l. Ok? Men de preferans, se achte pou nou ta achte l. Pou nou kapab kite moun ki pozitif yo toujou jwenn medikaman yo a tan. Sa vrèman tris, lè w tande sa yo fè yon fanm sibi lè yo kidnape l. M pa konnen, m wè yo ban m konprime pou moun ki gen sida, m pa konnen. M wè yo ban mwen. Kiyès ki ba ou l? Jesco. Yo fè tès pou ou. Èske yo fè tès pou ou? Wi. Yo ba w rezilta? Yo fè tès la mwen, men medikaman sa yo m wè yo ban mwen. Men yo pa ba w rezilta a? Wi. Kisa yo bat ou? Men lè gen de fwa lè yo tout vini pou fè sèks avè m, m pa kapab. M pa kapab. M pa kapab. Maten fò gen 2. Kon midi 3 oubyen 4. Aswè ankò, se mwen menm. E yon lòt dam ankò, yo kidnape l ak tout pitit gason l. Pandan bandi yo deside al vyole pitit gason l lan, yon timoun, li deside ofri tèt li nan plas pitit li a. Epi, san jèn, san okenn respè, mwen pafwa mwen pa poze tèt mwen kesyon, èske bandi sa yo, èske yo imen? Èske yo gen fanmi? Èske yo gen ti sè, yo gen manman? Devan pitit gason an, yo kenbe dam nan, yo vyole l. Epi yo fòse pitit gason an pou l ap gade manman an pandan y ap vyole manman an. Epi yo demare je pitit mwen an, yo sèvi avè m nan anis mwen. Mwen gen yon fokis devan pitit mwen an k ap gade tout aksyon sa. Sa vrèman. Epi gen lòt ankò, ke 10 nèg pase sou li, gen, yo te gentan enfekte deja pa VIH. Ok? Se rete m rete, m wè yo, yo tout pase sou mwen. Yo konbyen? Yo 10 pase sou mwen. Pase yo te, tèt mwen te klè, menm si yo te ban m alkòl. Lè ke w rive lopital la, kisa medsen yo te di w lè yo te fin fè tout tès? Rezilta parèt twò klè, m pa sanble moun kòmsi ki fè, ki fèk fè l. Konbinezon ke mwen fè a, n ap wè ke mwen se pa 3, ou 2 ou 3. Paske moun ki fè, ki gen viris lan, w ap wè yo ap ba yo 2 medikaman ou 3 medikaman an menm tan pou yo bwè. Ok? Men kounya la nou gen konbinezon medikaman sa yo, 3 nan yon sèl grenn. Alò w ap kapab bwè yon sèl grenn yon fwa pa jou, e pandan ke yon sèl grenn sa gen 3 konpozan medikaman ladan, osinon kapab gen 2 ladan. Ok? Se yon mwayen yo fè l pi fasil pou moun ki pozitif yo. Ou menm, fason ke kapab itilize medikaman sa, w ap achte l, osinon si w gen moun fè w kado w ap pran l, ok, w ap mete l nan valiz ou, chak fwa w ap pran lari, valiz ke w ap pran lari an, li sipoze ladan. E anplis tou, ka gen kèk bandi ki eklere, ki vrèman fòme, nan yon sans, m pa konnen, m pa ka vrèman desann yo nan yon nivo tèlman ba, men aksyon y ap poze yo demontre ke yo pa gen okenn fòmasyon vrèman. Men, de tout fason, m ap di nou, medikaman sa, pa kite l nan po ke li ye a. Mete l nan yon lòt ti po, ok? Men toujou sere po li te vini an. Pou rezon, si nou ta, si dans le cas où yo ta kidnape nou, nou ta al lopital, pou nou ka di, men medikaman ke m te gentan gen nan men m. M ap esplike nou tout bagay avèk anpil detay. Alò, n ap toujou mache avèk medikaman sa nan valiz nou. Ok? Tout kote ke nou prale, depi nou pran lari, fòk li sipoze nan valiz nou. Dakò? Si dans le cas où yo ta kidnape nou, lè nou nan men bandi an, fè bandi an konprann ke nou malad, nou gen medikaman pou nou toujou pran. Ki maladi n ap di? N ap di ke bandi a nou fè. N ap di nou fè kè, osnon nou fè asma. Paske l ap di konnen trè byen yon moun ki fè asma, depi l pa jwenn medikaman, li ka rete tou toufe. Yon moun ki fè kè, avèk sezisman, preyokipasyon, kè l ka tou rete l bloke. E li pa swete pou mouri paske li konnen li pral fè lajan ansanm avè w. Ok? Men an menm tan tou, ou konnen li pral vyole w, li kapab enfekte, kapab gen 5, 10 nèg ki pral pase sou ou. Men kisa w ap fè? Menm jou ou rive nan men bandi yo, medikaman te ansanm avè w, ou te gentan di ou gen medikaman la pou w pran paske ou soufri asma, ou soufri kè, yon bagay konsa, epi w ap toujou gen medikaman w, yo. Le menm moman yo kòmanse vyole w, w ap bwè yon grenn medikaman. Jiskaske ou soti nan men bandi sa yo. Chak jou, w ap bwè yon grenn medikaman. Mete espri w an plas. Paske mwen konnen nan sitiyasyon ke nou kapab al viv lan, l ap tèlman twomatize nou, l ap dekontwole nou. Men gen yon bagay nou kapab evite. Apa de twoub mantal, sikolojik ke nou pral genyen aprè sa, nou kapab evite pran ti maladi sa. Ok? E n ap bwè youn chak jou, jiskaske nou sot nan men bandi yo. Lè nou sot nan men bandi yo, n ap kontinye bwè medikaman sa. Jiskaske de nonb de, depi lè nou te tonbe nan men bandi an, jiskaske nou rive gen yon mwa, n ap sispann bwè l. E sitou, bwat medikaman sa toujou vini pou yon mwa. Ok? Aprè yon mwa, ou mèt, ou pa bezwen pran medikaman ankò, ou gentan asire tèt ou pou maladi sa ke ou p ap genyen l ankò. Ou p ap genyen l ankò. Men lè yon bandi pran w, li vyole w, si ke ou pa gen chans lage avan 3 jou, ou gentan gen sida. Ou gentan gen viris la. Pa gen okenn anyen yo ka fè pou ou ankò. Se sèlman mete w sou tretman tankou yon moun ki pozitif. Ok? Se sa sèlman yo ka fè pou ou. Epi w ap kontinye bwè medikaman w nan pou 10 an, 15 an, 20 an, jiskaske w mouri. Men gon bagay ki ka rive tou, nan 10 an, 15 an, ou kapab endetektab. Lè m di w endetektab la, viris lan kapab ka pa detekte nan san w, men sa pa sinyifi ke w geri. Le menm moman ke ou sispann. bwè medikaman sa, viris la pral replike nan kò w, lè sa medikaman yo ta gen pou yo ta ba ou, li pral pwodui rezistans. Dakò? Alò, fòk nou prete atansyon a sa ke, jan ke m esplike l lan. Alò, li trè enpòtan ke ou gen medikaman nan men w chak jou, pandan w nan men bandi yo, y ap vyole w, ou bwè yon grenn chak jou, jiskaske ou sot nan men yo, epi 2 jou te nan men yo an, jiskaske ou rive sou 30 jou, ou pa bwè ankò, paske ou p ap malad. Nou pa sipoze al achte l konbinezon an grenn pa grenn. Nou sipoze gen bwat lan ki gen konbinezon an deja fèt depi nan laboratwa li. Ok? E tout antiretwoviro yo gen efè segondè. Menm jan e sa ke m mete la yo, ki se efavirenz, emtricitabine, e tenofovir. Otomedikasyon pa janm bon. Gen kèk maladi si w fè medikaman sa yo, ou p ap kapab pran yo san ke ou pa konsilte yon medsen. Ok? E alò, kisa ke m kapab di nou? Mwen mete m a dispozisyon. Si yon moun vle, ou kapab ekri mesaj ou vle an anba vide nan comment videyo an, anba. Epi, mwen menm avèk anpil plezi, m ap reponn nou. Nenpòt dout ke nou genyen an, nenpòt kesyon ke nou vle poze a, m ap reponn nou. E ankò, kont endikasyon ke mwen vle fè nou konprann nan, si ou fè tansyon, gen medikaman tansyon ke w ap pran, genyen nan medikaman sa ke w p ap kapab pran, se kont endikasyon ke li ye. Ok? Ou fè kè, gen medikaman kè ke w ap pran, li se kont endikasyon tou kèk medikaman ke w konn pran pou kè. Pa egzanp, nou gen amiodarone, tout sa yo ladan tou. Si w gen pwoblèm gastwo-entestinal, an palan de esofaj, estomak, entesten yo tou, an palan de trip, jan nou di nan kreyòl la, nou pa kapab pran medikaman sa yo. Pa egzanp, le pli souvan, nou plis itilize omeprazòl, esomeprazòl, tout sa yo. Medikaman sa nou pa kapab pran l an menm tan avèk kèk medikaman antiretwoviro yo. Nou gen moun ki fè, osinon nou fè, nou gen pwoblèm, n ap pran medikaman sikotik yo tou. Nou pa kapab pran yo. Lè m di sikotik yo, m ap pale de maladi mantal yo. Ok? Ou petèt medikaman ki pou depresyon, pou ka kalme nou tou, bagay sa yo, moun ki gen kolè. Gen medikaman nan sa ke m di yo nou pa kapab pran. Pa egzanp, swa pran diazepam, swa pran carbamazepine, swa pran phenobarbital, tant d'autres. Nou pa kapab pran medikaman sa yo ansanm avè yo. Epi lòt maladi ankò ke m pa raple m, si w fè dyabèt, si w fè sik, gen medikaman ou pa kapab pran, paske antiretwoviro yo, yo aji sou ensilin yo, ok? Fòk gen tou sa fèt avèk yon prekosyon tou. E si w fè kolestewòl tou, gen medikaman nan antiretwoviro ke w pa kapab pran. Videyo sa ke mwen mete avèk kontni sa, mwen pa vle pou nou pran l a la lejè. Aji avèk anpil responsabilite, paske se pa yon jwèt ke li ye. Mwen menm, m pa pran plezi kòmsi ap mete enfòmasyon sa yo piblikman, pandan ke mwen konnen gen moun ki pa ka vrèman jere l. Se poutèt sa ke mwen menm, mwen mete m a dispozisyon, ok? Si yon moun ou gen dout, sitou pou kont endikasyon yo, ou gen lòt kesyon ou ta renmen poze, ou ka just fè l nan comment videyo a. Anba videyo a, nan pati ki make comment lan, ou kapab ekri kesyon w lan, mwen m ap reponn ou avèk anpil plezi. Alò, se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. N ap wè w ankò nan yon pwochen videyo. Bye bye!